Ou konnen trè byen sekirite avèk defans se de faktè ki ekstrèmman enpòtan nan lavi yon sosyete. Men sa ke petèt ou pa konnen, de eleman sa yo, yo fè pati entegrant de limanite. An Ayiti, lakay pa nou, pa echape a konsiderasyon sa yo. Dayè, si ou ta fè yon sondaj nan sosyete ayisyèn nan pou mande ki eleman ki pi enpòtan pou yon Ayisyen, se sanzezite w ap wè sekirite vini an premyè pozisyon. Men se depi ki lè sekirite vin jwe yon wòl osi enpòtan nan lavi pèp ayisyen? Pou n poze kesyon an d'une manière plus générale, ki enpòtans sekirite genyen nan lavi chak pèp? Pou nou reponn kesyon sa a, nou pral fè yon gran bak nan listwa pou nou montre w sekirite te toujou enpòtan nan lavi chak pèp atravè listwa. Nou pral pran de peryòd, peryòd preyistorik e peryòd lantikite. Atravè de peryòd sa yo, ou pral wè sekirite li jwe yon wòl fondamantal nan lavi pèp yo. E ou pral wè, viv an sosyete, li baze sou faktè sa a menm ki se sekirite. Sa vle di, sosyete nou an vin rann yo kont ke sekirite se yon aspè ki enpòtan twò ta. E ou pral wè, menm egzistans nasyon yo depann de faktè sa a ki se sekirite. Bonswa tout moun, byenvini nan premye sòti Safe Zone. Safe Zone, jan ke nou anonse w depi kèlke tan, se yon ribrik ki pral pale de sekirite e de defans. Ribrik sa a, li pral gen pou l pase sou platfòm sa a, gras a yon kolaborasyon de Marche Longue Media epi divès lòt platfòm rezo sosyo k ap gen pou l releye ribrik sa a. Pou nou pale de sekirite e de defans, li enpòtan pou nou ta remonte le tan, piske fòk nou ta pran enpòtans sekirite dè le kòmansman. E peryòd ki pi bon, ke w te ka di ki pi senbolik si n ap remonte le tan, se kòmansman de limanite li menm. Donk se sa k fè nou pral eseye gade de peryòd pou nou wè enpòtans sekirite depi nan tan sa yo. E de peryòd sa yo, se peryòd preyistorik, sètadi nou remonte jiska kòmansman de lòm, oubyen lòm ke nou ye jodi an, epi peryòd de lantikite. Fòk nou di w byen, latè li gen anviwon 4 milya dane. Men lòm, lòm, li gen anviwon antre 6 a 7 milyon dane. Lòm ke nou ye jodi an, s on lòm ki date de anviwon 300 mil an. N ap pale de òm ki se desandan de Homo sapiens an, sètadi òm de peryòd preyistorik. E syantifik yo yo menm, yo eseye divize peryòd sa, peryòd preyistorik lan, an plizyè moman. Gen peryòd paleyolitik, sètadi se nan moman sa a, lòm ap pratike lakeyèt, lachas, yo pral dekouvri le feu. Gen peryòd neyolitik, kote elevaj, lagrikilti, yo pral devlope domèn sa a. Epi, ou gen laj dè meto. Men, atravè peryòd preyistorik lan, gen diferan tip dòm. Ou gen òm abilis, se òm ki pral dekouvri le feu. Ou gen òm erectus, se òm ki pral envante lè meto. Epi ou gen Homo sapiens. Se Homo sapiens ki pral devlope kote sistèm langaj pral plis devlope, epi ki pral resanti yon bezwen pou yo regwoupe tèt yo an sosyete. Se la premye vilaj yo pral parèt. Men premye vilaj yo pral parèt, pa bliye atravè Homo sapiens, yo te konn pratike keyèt, lachas. E ou te konn jwenn gen de nèg ki al fè lachas, e lè l rantre a byen li, a sa ke li, a pwa ke li arive kaptire, lòt nèg senpleman pran l nan men l. Donk, pratik sa a, pratik ensekirite sa a, li fè de gwoup dòm, yo regwoupe tèt yo ansanm pou yo bay tèt yo on eleman de sekirite. E lefèt ke yo regwoupe tèt yo ansanm, moun ki te ka plis pwoteje yo, òm ki pli fò lan, òm sa a konn jwe wòl chèf di vilaj. Sètadi, depi nan kòmansman limanite, depi nan peryòd preyistorik, lòm te resanti yon bezwen de sekirite. fas a on ensekirite kote sa ke l posede lòt gwoup dòm t ap eseye pran l nan men l san volonte yo. Sètadi premye vilaj yo, lòm an sosyete, se yon bezwen de sekirite ki fè y al chèche viv antre yo. Donk, depi nan moman sa a, bezwen de sekirite se yon aspè ki ekstrèmman enpòtan pou lòm, e moun ki te ka bay yon santiman de sekirite, pa menm yon santiman, yon pwoteksyon, òm sa a, yo ba w de privilèj, yo mete w chèf di vilaj. Dezyèm peryòd, se peryòd lantikite. Pa bliye demokrasi nou genyen kounya, li grandman erite de la Grèce antique, sètadi peryòd 5 syèk avan Jezikri. E nan peryòd sa, te gen yon espas ke yo te rele eklezya. Eklezya, se te yon espas de deba kote sitwayen vil lan reyini epi yo vin debat de tout yon seri de sijè ki konsène enterè piblik. E se espas sa a ki pral tounen paleman ke nou genyen jodi a. Sètadi, espas eklezya a, pou te patisipe nan deba yo, premyèman, fòk ou te gason. Sa vle di fi pa t ka patisipe, fòk ou te gason. 2, fòk ou te gen omwen 20 tan. Epi 3, fòk ou te sitwayen de Atèn. N ap pale de Grès, sètadi fòk ou te sitwayen de Atèn. Donk se kritè sa yo ki pou te pèmèt ou te patisipe nan deba nan site a. Men, pou te senpleman patisipe, fòk ou te ranpli kritè sa yo. Mwen, pou te gen yon pòs, yo ogmante kritè lan. Fòk ou te gen omwen 30 an, fòk ou te gason, epi fòk ou te sitwayen Atèn. Lè n ap pale de pòs, sètadi pou te yon majistra, pou te fè pati de konseye, doktè de la lwa, donk fòk ou te ranpli kritè sa yo. Men, pou te okipe yon pòs politik, non sèlman fòk ou te ranpli kritè mwen di la yo, men fòk ou te patisipe deja nan yon konba, fòk ou te batay, fòk ou te defann vil la yon lè. E se sa k fè yon moun tankou Periklès, se li menm ke yo ta pral chwazi ki pou te dirije Atèn. Paske Periklès li menm se yon nèg ki te batay nan yon grann gè ki te genyen antre Lagrès e Lapès. E se aprè gè sa kote misye pral fè Atèn atenn laj dò li, sètadi tout yon seri de konstriksyon modèn ki pral fèt, se atravè peryòd de pè, aprè peryòd de gè lan ke konstriksyon sa yo pral fè e Atèn pral konnen sa yo vrèman rele modènite avèk Periklès. Sa vle di, si w ap gade byen, depi nan peryòd antikite, pou yo te mete yon nèg chèf, pou yo te mete yon nèg dirijan, pou yo te mete yon nèg pou ap okipe de pòs politik, fòk ou te ka pwoteje sitwayen yo. Fòk ou te ka batay. Fòk ou te genyen yon espri de sakrifis. Sa vle di aspè de sekirite, aspè de defans, li te enpòtan pou sitwayen Atèn yo, donk pou te okipe yon seri de wòl, pou te genyen yon seri de pozisyon, li te enpòtan pou pwouve ke ou gen kapasite a defann sitwayen yo. Sa vle di atravè de peryòd sa, ni peryòd de kòmansman de limanite, peryòd preyistorik, e peryòd de lantikite, aspè sekirite an, aspè moun ki ka defann nasyon an, li te jwe yon wòl ekstrèmman enpòtan, pou t ka di, ou ka menm di yon wòl primòdyal nan vi sitwayen yo. Ale, m p ap ba w twòp enfòmasyon, m ap kite w avèk de eleman sa yo pou w ka byen dijere yo. E nan pwochèn epizòd lan, m pral vini avèk lòt de eleman. Sa vle di mwen pral montre w kote aspè sekirite li enterese peyi yo. E nou pral pran de peyi. N ap pran Etazini kòm yon grann demokrasi e n ap pran Ayiti. Sètadi nou pral montre w atravè de peyi sa yo kote sekirite menm. li fè pati de fondman nasyon yo. Aspè de defans, li fè pati de fondman nasyon yo. Donk rete konekte avèk platfòm nou yo, pataje ribrik sa pou pèmèt yon lòt moun wè l, abòne avèk kont nou yo. A la pwochèn pou yon lòt sòti Safe Zone.